Jodi a la mesye, Janmsotba, ki non m ta bay Janmsotba non? Kadodo enbesil, tande m m ap pale, tande m, e mwen k ap pale. 14 an inivèsite Ottawa. Nou janm tande Theriel A. Morvan pale de inivèsite? Nou janm tande sa? Theriel A. Morvan ap pale pou yo di yo te nan tèl inivèsite? Ban m yon lè n tande sa. Ankò yon fwa pèp ayisyen, Mesye Janmsotba, mesye, m salye w, mesye Janmsotba. Kounye a m ka salye w. E premyè fwa m site non w tou. Men gen yon ti dans wi, m pral vin, m pral kreye pou ou Janmsotba. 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 Moun sal, nou detwi yon pakèt jenn gason, jenn fanm. Jodi a, revè meday la. Nou tande? La loi du karma. E sa k ap tounen nan mouda w la, Theriel Thelus. Men jan Jeff Beauloy di nan voice la, ou tèlman odasye, ou tèlman vòlè, ou pral jwenn yon pretèks pou tounen vin defann tèt ou. Theriel koz Sexy mouri. Theriel koz H-Taliban mouri. Theriel koz yon ekip lòt ti jèn pran zam wi. Pa egzanp piti a animatè a. Waw m pa ka sonje non misye monchè. Animatè a Ed Lazarre. Misye rive nan yon faz. Ou gentan pibliye l kòm bandi. Ou di l anndan vilaj. Kounye a li pa gen le chwa li menm kounye a. Li pran lari l al jwenn yon kote lapolis ap touye l. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Li tou ret nan vilaj. Men se ou menm wi ki met Ed Lazarre kote l ye la, a bouch ou Theriel. E ou menm ki koz yon ekip lòt ti jèn nan geto a. Ou di pa gen moun serye nan geto a. Epi lè w ap di tenten a bouch ou yo, lè w ap kimen nan swadizan emisyon w yo, depi yon moun annik fè yon kòmantè ki pa an favè w, ou di ou gentan wè moun sa pa bon moun. E sèl ou ki gen tout bon enfòmasyon. Ou koz yon pakèt ti jèn mouri lòt kote. Jodi a la vérité, la vérité est têtue, la vérité est comme la lumière. Tou kòm nou pa ka kache la limyè, nou pa ka kache la verite. To ou ta, sa k ap fèt la, l ap parèt nan boul figi nou tout. Si w fè manti sou H-Taliban ou koz li mouri, ou koz Sexy mouri, ou koz yon pakèt lòt ti jèn nan geto a k pa t vle manyen zam. Lè yo wè tout bon nan won y ap mouri, yo oblije pran zam. E pa tèt ou p ap vin defann, moun sal. Pèp ayisyen, nou konn sa l ye deja. Janmsotba l ye nan moman. E Janmsotba sou moun. W ap kite chen sal. M ale, m renmen nou anpil. Viv ansanm tout tan.